Yo, m te fè yon foto lè fèt mwen an baz. Ban m moutre w. Ban m wè. Se te fre. Ou konnen m pa fre. Men gaz la. Paske twòp fèt la deja. Tonnè boule m yo fò m bon sou nèg yo. Fò m bon sou nèg yo. Krazo. Te fre. M janm pa fre. Men ou te gen gwo cheve, kòman fè m wè sa plat konsa? Ah monchè, bon konnen m pral lekòl. Yo, an palan de sa menn. Konnen menn m gon kote m pral la menn. Fò m bon sou nèg yo jodi a menn. Afò m ap met kontwòl sou yo, m ap bon sou yo. Fò m bon sou yo menn. M ap kache. M ap soti menn. M pa met sa la menn. Enben m ap tou soti avè w tou wi menn. W ap tann mwen deyò a? Wi. Chè, gade yon piyay. M pa tèlman abitye. Yo, tann mwen non, sa bon mache vit konsa menm. Mache vit, mache vit menm. Woy! Ou bliye kle a. Ebyen an al dèyè l non men. An, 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 an. Oh! E pa pòt la ouvè? Rete. Kèt, sa vle di m pa t gentan fèmen pòt la? M te devan, m pa t konn anyen menn. Enposib monchè, ah. Ann antre menm. Yo, m pa ka konprann bagay sa vre non menn. Shit, m sonje m te fèmen pòt la menn. Mwen m te devan, m pa t wè si w te fèmen, si w pa t fèmen. Yo, m sezi. Ki jan m pral fè soti la mesye? Nèg yo la. Ki jan m pral fè soti? M pa kwè mwen menm ki te kite pòt la ouvè. M pa konnen, m pa konnen. M pa pèdi bagay mwen. M pa fè pase yon may. M pa pase yon may sou nèg yo kanmenm m pase. M pa pase yon may. Ah, monchè, ou konnen nan tan sa fò w pridan menn. Anben, pa fòt mwen monchè menn. Ah. Nan prese monchè, ah. Fèt a fèt la mesye. Oh. Mesye la mesye. Mèt la kòman w fè anndan? On ti pipi m te genyen. M pase pipi la. On ti pipi. Oh! Kot laptop mwen an? Laptop la? Laptop la t ap sone, m te konn pou ou. T ap sone, m te konn pou ou. Se bon nèg. Bon nèg. Bon vye nèg. Kot iPhone mwen an? Ha? Pa nan kote rele. Enhen. Sexy a. Enhen. Li menm la, li te rele. M te pran apèl la pou m pale pou ou. Mèsi. Ou pa fè kèt estidyo la bay mòge bay. M ap fè sa, m ap fè sa, m ap fè sa, m ap fè sa. Sa pa t sone tou? Sa si te sone la, kèt apèl la pou bon nèg pa mouye. Ah, ok. Enben, si w wè sa, li pral vibre.